M wè gen anpil nan nou ki tag mwen. Gen anpil nan nou k ap tag mwen chak jou. Se pa wè m pa wè, se pa konnen m pa konnen nou anvi wè m sou stage. E se pa mwen menm ki pa vle vin jwe pou nou tou. Ki atis ki pa ta renmen kanpe devan fanatik li ap enjoy a, ou konprann? Pou nou rankontre, pou n ap fè foto, pou n ap pale, e pou jan nou konn abitye fè l la. Ki moun ki pa ta renmen sa? Se pa mwen menm ki pa vle vin jwe pou nou. Ann pran egzanp. Yo ofri m 6 chif deja. M jwenn apèl pou Taraz deja. Poukisa m pa aksepte? Sa k pase? Jeff Bezos mwen ye oubyen patnè, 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 kòman misye rele? Rich m rich oubyen sa k genyen menm? M pa rich a ce point là. Ou konprann, gon pwovèb ki di w, gon pwovèb ki di w, lavi miyò pase byen. Lavi miyò pase byen. E pito m la, pito m la, e jan n ap gade m la, e tan se rest in peace n ap ekri, oubyen tan se yon lòt bagay, oubyen gon bagay ki rive m n ap ekri, oubyen, ou konprann? E pito m la. Nou pa di p ap genyen non. Nou pa di p ap gen stage non. E sa ka rive, sa ka rive. Ou konn wè lè w gon pitit, ou konn wè lè w gon pitit, epi ou wè ou manke pèdi l. Bon, menm yon machin ou genyen, ou manke pèdi machin nan, ou vin renmen l plis. Nan ben, se sa k rive m a manman m. Ou wè manman m nan moman an, depi l tande stage, depi l tande pwogram, ah! M p ap ba nou manti, nou konn paran ayisyen yo deja, se konprès sou tèt, se mare. Ou konprann? Se konprès sou tèt, se vant mare, ah, ou soti pou touye m ti nèg, ou pral sesi, ou pral sela, ou pral this, ou pral that. Ou konnen, granmoun nan, se gen de bagay m pwomèt tèt mwen, se pa fè granmoun nan fè kòlè ankò. M rive nan yon laj kote ke m pa nan fè granmoun nan fè kòlè, e m pwomèt tèt mwen pou m pa mete l nan sitiyasyon sa ankò. Kote li pral enkyè, ki li pral, nou konn manman, nou konn manman. E petèt yon jou, si m arive konvenk tèt mwen deja, youn, epi m konvenk manman m, petèt yon jou nou ka gon, sa yo p ap renmen an, nou ka gon yon ti pye atè a, nou met yon pye atè a, epi nou vin fè yon bagay, nou fè yon bèl bagay, yon gwo bagay. Men pou le moman, e m p ap ba nou manti, franchman, m pa wè mwen menm ki pral nan metòd gig la ankò. Menm si karyè m pa t restren, menm si m te lib, m pa wè mwen menm ki pral nan metòd gig la ankò. Paske gig la se yon etap ki, bon, m pa konn pou lòt yo, pou mwen menm. Pou mwen menm, se yon etap ke m pase. M pase a etap sa deja. Se pa yon pretansyon, se pa di m ap di ke gig la li pa bon. Gig la ka mache pou yon lòt. Gig la, nèg la ka fè lajan l ap fè a, epi l envesti l yon kote, epi li fè kòb. Men gig la, ann serye, nou an 2023. E lè w fè yon gig, nan metòd gig la, pa egzanp, ann pran metòd gig la, pa egzanp. Metòd gig la, ou ale ou envesti ann di pou pi piti 15 000 dola, ou fè yon videyo, oubyen ou fè 3. Ann di 3 pou 3, 3 fwa 15, ou gentan pou 45 000, pou pi piti. Apre sa, ou ale, ou tante chans ou. Ou di, ok, m pral lage m wè, ok, si sa mache, oubyen si m lage sa, sa mache, oubyen sa fè yon ti hit, oubyen la fè yon mega hit, la, m ap tann, epi pwomotè yo pral rele m, epi lajan ap fèt. Nan ka sa, ou gen, ann di, 5 pousan. An 2023, 5 pousan, 5 pousan chans ke ou pral pase, ou pral fè lajan vrèman. E lè, ann di sa ta mache, pwomotè kòmanse rele w. Konbyen kòb ou pral jwe? Ou pral jwe pou 10 000 dola. Men nan 10 000 dola sa, èske se menm bagay ke an 2008? Oubyen an 2010, 2013, 2014, 2015. Non. Ou vin gen plis depans pou fè. Nan 10 000 sa a, fò al achte, fò al enpresyone moun, fò al achte yon vès, fò al achte yon vès Gucci, fò al achte yon tenis Louis Vuitton, fò al achte yon bagay, epi si gon de sekirite.